Sa k ap fèt tout sipòtè 100 Manti? Depi nou wè vizaj sa nou gentan konnen se sou chanèl YouTube 100 Manti ke n ye. Jodi an nou vin avèk yon trè trè bèl envite pou nou. Yo fè pale mal sou li tou. Yo pale mal, yo pale byen de li tou. Men m panse pou n ka konnen plis de li, bon m ap kite l prezante l avan epi pou n ka avanse. Bonswa Milova. Bonsoir Wolf. Sa ye yo. Yo, ok. Bonsoir a tout fanatik fidèl Milova et bonsoir a tout moun k ap gade show a. Bon, nou konnen deja non pa m se Octavise Darline, non aktris la se Milova. Se byen? Se byen. Donk, Milova, pale nou un peu de ou menm. Bon, Milova se yon jèn aktris, m fèt 13 jen 1996. Vrè non m, jan m sot di la, se Octavise Darline. Mwen rantre nan sinema a laj de 17 an. Mwen etidye asistant administrativ e marketing, 2 zan diplomasi, donk m kanpe m pa kontinye, epi m gen 2 gran frè epi m pa gen sè. Se bon? Ok e. Sa m pa di? M panse w di. Non, nou pral poze kesyon. Nou pral poze kesyon, ok. Bon, pou kounye a m panse ou byen lage. Sa yo enpòtan, ou byen lage pou jiska mentnan. Sa m bezwen konnen pou kounye a, èske Milova ap travay sou sa l ap etidye yo avèk kòman Milova antre nan sinema? Ok, sou sa mwen etidye yo, mwen pa travay sou yo, m poko janm fè eksperyans lan. Jan m di w lan, diplomasi m fè 2 zan, m kanpe, se 4 an, m kanpe. E asistans administrativ e marketing, m poko janm travay sou li. Bon, m ka di m travay sou marketing nan, paske m gen paj Instagram mwen, m fè pwomosyon pou moun ki ede m fè pwomosyon an trè byen. Konprann? E answit m fè 1 an nan America, nan kou anglè. Donk, m ka di m balanse, pa two. Kòman m te fè antre nan sinema, se sa? Kòman m te fè antre nan sinema? M te renmen chante anpil, lontan m te konn toujou ap tande chansonèt fransèz. Donk, chante pa fèt pou mwen, m toujou di sa, m pa gen bèl vwa e answit, m te vin, m wè m te ka yon aktris epi m te renmen Angelina, m te renmen gade l anpil. Sa vin enspire m ke mwen vin yon aktris jodi a. Ok, ok. Donk Milova, èske ou selibatè ou gon moun nan vi w? Bon, ou gade li. Non. Bon, pou m byen di, m pa selibatè, m gon moun nan vi m. Yeah. Ok. Men ou gen pitit? Pas encore. Pas encore. Non, vas-y, ou mèt relax. Pas encore. Non, m poko gen. Se, non, ou menm pa fin si. Non, m son moun ki renmen timoun, m toujou ap bay timoun love. Dèfwa tout moun panse m gen timoun. Ah, ok, wap pale de ti pitit m te met sou pwofil mwen an, sou ekran telefòn mwen, pòch telefòn mwen. Non, kòmsi mwen m sonje yo te konn ap pale li gen pitit. Li gen pitit. Non. M pa gen pitit. Ah, ok. Petèt de pa de mwen yo konn ap pale. Non. Ok. Ok, so m panse prensipalman tout moun konnen nou fè 100 Manti menm ke n envite aktris, n envite nenpòt moun ke l ye an, nou fè l pou plis kòmsi n ap, an menm tan n ap vle konnen de ou, an menm tan nou vle nou pale de sijè tou. Avan n antre nan sijè a, nou vle konnen kèk ti enfòmasyon, kèk ti bagay ki pale sou ou, kèk, nou vle konnen plis de vi Milova. Nan sans, kòman m te ka di sa? Nou konnen w aktris deja, ki laj ou, tout bagay sa yo. Kounye a nou bezwen konnen kòm si w aktris, ki nan ki fim ou jwe, kòm kounye a gon bagay k ap pale Ayiti, feyton, tout bagay sa yo, nan kisa, ki feyton w ekri, tout sa yo. Ok, mwen gen yon chanèl YouTube ki a 300 000 abòne, yon paj Instagram ki a, ki prèske a 400 000. Donk mwen rantre nan sinema depi a laj de 17 an. M te kòmanse nan videyo funny, yo konn ap fè videyo mete sou Facebook, ki te konn ap fè 1 milyon views a lepòk. Donk m soti nan bout videyo epi m tonbe nan feyton. Mwen gen 3 feyton m ka di m ka plis pale de li ki se Les Sœurs Rivales, Ma seule et unique fille et Se fòt ou manman, Se fòt ou manman se te premyè feyton ke m te ekri, 20 epizòd. Se feyton sa ki fè m Milova e answit Banm ma baw ki ekri pa Maestro Kerwill, mwen jwe pou lòt moun. Mwen jwe anpil pwojè. Mwen ekri, m met sou chanèl pa m epi mwen jwe nan lòt pwojè moun. Gen yon pwojè sou chanèl mwen an ki se La vie de Milova yon istwa vrè. Ya m kwè m kòmanse gade l. Avan ki nou rive pi lwen, fò n felisite w trè, kòm m poko wè w, m poko wè w pou jiska mentnan men si se ou ki ekri l vre, trè pou jiska mentnan Bèl bagay. Merci beaucoup. Men m ka pote yon jijman, m ka pote yon kritik. Wi, sa ap pèmèt nou avanse. Ok. Donk Milova poko fèt nan nan feyton Kolage a pa vre? Nan epizòd 3. Ou pral fèt? Non, nan epizòd 3 li soti, mwen fèt. Dènye epizòd la, ou gen dwa poko gade l. Ya li fèt men li poko Milova, nou poko wè Milova sa nou wè la. Exactement. Ok, men poukisa moun yo gentan wè foto Milova nan kay la? Exactement. Sa, wi, wi, sa se yon erè, yon gwo gwo erè. Bon, se reyalizatè lan ki fè l, se pa mwen. Kanmenm, m pa t la lè l t ap choute a, m pa t la. Donk, m panse ke m ap aranje sa. Mèsi pou remak lan. Ok, donk, pou nou avanse Milova, e nan ki feyton ou pèse? Ou ka di moun yo kòmanse konn Milova kòmsi pa rapò avèk jan ou sou nèt lan ou an vòg, ki feyton ki mete w plis an vòg? Ki te pouse, ki te fè w Milova menm, ki fè moun konnen w? Bon, se jan m sot di an, Banm ma ba w ki ekri pa Maestro Kerwill, ansanm avèk 3 videyo ke n te fè, gen youn ki te rele M ap sonje w, epi gen youn nou te fè anlè kibò sa. 3 videyo sa yo, e aprè, se Banm ma ba w ansanm avèk youn nan videyo ke ki rele M ap sonje w. Kòm se yon bèl videyo funny l te ye, epi lè m ap mache nan lari moun kòmanse ap rele m, epi answit m vin fè feyton pa m, m pèse. Men se Banm ma ba w avèk videyo sa. Ok, ok. So, nan tout aktris kòmsi ou konnen gen aktris ki an vòg la pou kounya, èske a kiyès ou te jwe? Kòmsi ki an vòg k ap mennen pou kounya? Kòmsi ou te jwe nan, ou jwe nan yon feyton k ap, ki te vrèman ap mennen. Kòmsi a ki aktris ou te jwe? Oubyen ki t ap men, nan ki sans m vle di l, ou te pèse, èske te gen aktris ki t ap mennen ladan l? K ap mennen kounya oubyen ki te deja ap mennen? Wi, gen, genyen, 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 gen Tania, gen Gina, nou anpil. Ok, ok. Nou anpil, wi. Ok. Ok. M bezwen konn yon ti bagay tou piti. Tou paske ki yo pale de sa anpil tou pase yo di e San pwoblèm. M ka pale, m ka site non san pwoblèm. Ou konnen, nou pa pral fokis sou sa tou. Ou konnen Fednaelle? Ben wi. Èske ou te zanmi avè l kòmsi zanmi close ansanm avè l? Ben wi. Ok. E sa ki vin pase ki fè nou pa pase si w zanmi ansanm a yon moun, m tande gon ou te fè yon live ou di gon pwoblèm ki te pa tout moun ap di nou nou fache bagay sa yo ou fè yon live epi w di ou pa gen anyen ansanm avè Fednaelle e ou tande moun ap di nou gen pwoblèm men nou pa gen anyen ou pa gen anyen ansanm avè l sak fè ou pa swiv Fednaelle oubyen si e bloke w bloke l oubyen l bloke w sak pase? Oh! Ya pase m panse si nou zanmi mwen ansanm a Wolf Wolf zanmi m pa kwè map janm deswiv Wolf Wolf ap janm deswiv mwen tou. San ke pa gon bagay. San ke pa gon bagay. Ban m di w, an reyalite, relasyon moun a moun toujou gen ti dispit. Menm de moun ki renmen, ki damou youn pa ka viv san lòt, konn rive nan yon moman moun sa yo vin pa byen. Menm lè kòmsi chak moun ap soufri nan limit pa yo. Ok? So, moun entènèt la kòmsi toujou panse ke lè w pa byen ansanm avèk yon moun, yo pran bagay la kòmsi pèsonèl, yo pran kòmsi relasyon a, yo pran, ok, yo pran zanmitay lan pou yo. Ou konprann? Yo di sa yo vle, yo fè sa yo vle, yo bagay. Donk, m pa gen anyen ansanm avèk Fednaelle e tout sa ke nou pataje e kèlkeswa sa n ta gen an tou ap toujou rete prive. Ou konprann sa m di w lan? Donk, nou te gen yon, nou te gen yon kondisyon, yon bagay ki te vin pase, m te fache, epi sa pase, epi nou vin pale. Donk, m pa janm raple m vrèman vre pou m reswiv li, men sa va, nou pa gen anyen ankò. Wi, te gen yon ti pale, men tout bagay close. Pa gen anyen ankò. Ok, ok. Donk, èske w pa konn nan kot a mennaj ou? Ya, sa se diferan, mennaj mwen avè mennaj a zanmi. Oh, ou pa, ok, ou pa konn kot ti zanmi w nan ti dispit? stupid ansanm avè l, apre sa, sa pase nou retounen close. Ya men, deswiv unfollow moun nan m pa wè poukisa, kòmsi, èske sa vin, ok, si w pa gen, èske li vin sanble buzz tou pou n ka fè pale? Non, m pa konn fè buzz. M pa kwè nan buzz. Ok. M pa janm fè buzz. Dakò. Wi, se vrè. Donk, ban m di w, nou pale, nou pale sou WhatsApp, sa pase pa oubliye, nou pale sou WhatsApp, nou pa gen anyen, m ka, bon, m pran prèv. Ou gen dwa panse ke se manti m ap fè. Donk, ou wè kòmsi pa follow la, jis sa, m tèlman pa fokis sou Instagram tou. Men, nou pa gen anyen. Yon pwofil, li ta bloke m, m ta bloke l. Wè li pa bloke, ou konprann? Donk nou pa gen anyen. Ok. Bon, nou klarifye sa. Ok, sa va. Answit. Paske mwen anvi di yon bagay, mwen mèt pale. Yeah, donk mwen pa kòmsi, m pa ka bay manti, m pa yon moun ki vrèman renmen, non, renmen sinema ayisyen an. Egzakteman, m konprann sa tou. E mwen pa swiv yon grenn moun sa yo tou. Kòmsi okenn medam, okenn Oh, m pa nan follow cheri. M pa nan follow cheri. Non, m pa si ke ou gen, ou gen. Oh, wi m follow ou, m follow ou. Bon, m pa nan follow. Donk, pou m di sa m pral di an se. Le fait que mwen te vin kòmsi konnen w yon ti jan plis pa rapò avèk, m te ka di kèk semèn, kèk semèn. Daprè sa m tande de ou, e kòmsi m wè se ou menm ki gen plis pwoblèm avèk lòt aktris yo nan sinema ayisyen an. Daprè sa w tande? Daprè sa m tande. Daprè sa w tande. Pa vrè ditou. Non, pa vrè ditou. Donk m pa, banm di w, m pa yon moun ki renmen rantre sou moun, e se si depi yon moun fè m yon bagay yon sèl fwa, kòmsi m, m tou kanpe moun nan, kòmsi moun nan p ap janm refè m ni ankò. Ou konprann sa m di w lan? Kòmsi gen lòt moun ki gen dwa gen pwoblèm ansanm avè entèl, epi sa pase epi yo retounen close ansanm avè m. Mwen, depi w fin fè m yon bagay, nou gen yon limit nou kenbe konsa. Malgre n gen dwa nan bonjou, bonswa, men nou tou kenbe yon limit. Ou konprann? Donk se, m pa plis moun ki gen mezanmi. Non, pa vrè. Ya, sa ou di an e vre kòmsi ou te nan pwoblèm avèk pwòp kouzin ou. Ma petite cousine. Ou te nan pwoblèm dènyeman la, gon yon dènye pwoblèm ki sot pase ankò m kwè avè yon lòt aktris ankò, Jenny Queen. Non, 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 m pa gen avèk Jenny Queen, non. Non, Christy. M pa, oh, vwala, Christy. Bon, Christy, li menm ansanm avèk Christy nou pa janm close, se yon fòl. Christy se yon ti fòl. Men m ka di se sèlman moun sa yo apre, apre. Enben, se moun sa yo ki pale nan sinema kounye a. Ki pale anpil. Ki pale anpil, ok, nan sinema. Nan sinema. Pa egzanp, Christy, ok, ann, pandan w pale de Christy an, èske se vre ou pran, ou te pran mennaj Christy? Ekoute, ban m di w yon pawòl. Ou wè, mwen menm, sou entènèt la, w ap tande yon moun ka di, Oh, ti fi sa li maledve, paske m dwòl, m p ap met dlo nan bouch mwen pou moun. Ou fè m yon bagay, m ap klase w nòmalman. W ap tande yo di lòt bagay, men a fwa w ap tande yo di, m ta entèl, m ta sesi, m ta sela. Non, m p ap site non vok sal sa yo. Ou p ap janm tande non m nan bagay sa yo. Paske m gen yon limit. Ou konprann? E m frekante moun kòmsi ki gen yon nivo ki wo, m panse ke si yon bagay kòmanse l pa ka kontinye, mwen ansanm avèk moun nan nou ka wè, ey, sa va, sa va. Chak moun pran yon limit. Ou konprann sa m di w lan? Donk kote m rete, m pa frekante moun la e antouraj mwen, m pa frekante moun la ditou, ditou, ditou. Nan sinema, pa gen pyès moun ki ka di wi, yo konnen m dis dat. Ou konprann sa m di w lan? Te gen yon, m te di m pa t ap pale de sa, men Ou wè mwen menm lè yon moun fè m yon bagay, kòmsi ou antò e answit ou pase kòmsi kouri pou pi devan, M kite w ale epi m jis pase w nan betiz, m fè w ridikilize tèt ou pou kont ou. Sè ke nou te gen yon afè manje ke nou ta pral bay, epi li deside di konsa ke li menm, li retire tèt li. M di ok. Lè l deside retire tèt li an, li vle ke, ok. San, ok, san dekoupe w, ok, tann. San dekoupe w, bagay lan kòmanse, m gade yon videyo, li di, yon live, li di, Ou sa m wè selon jan m wè l kòmanse, li di li se yon pwojè li ta pral jwe ansanm avè w epi li te mete w nan live ansanm avè li te gen yon apèl li mete mennaj li. Ok non non ekoute gen ou wè sinema ou di se li di se mwen ki gen plis pwoblèm avèk plis moun pa vrè ditou lè yo fè m yon bagay gen anpil ipokrizi youn pa vle wè lòt kòmsi si gen youn ki anlè Kòmsi y ap toujou gen yon bagay y ap chache pou yo desann li oswa se yon moun plis alèz pou yo bay tripotay. Kòmsi se konsa l ye. Trip, ou wè nan sinema ayisyen sa nou ye, ti sa w wè an gwo ki sou youtube la la, zen, tripotay, tout bagay la, ipokrizi, maji, tout bagay nèt ou pa ta panse. Nan ti sektè sa ou wè la, tou piti an. Mwen ansanm avè l nou te gen yon bagay ki te pase, m te pran limit mwen, m pa t janm pale ansanm avè l. Epi m vin gen Ralph ki se manadjè m ki te chwazi fè nou antann nou pou byen sinema a. Paske mwen m fè non m, m pa fè non m avèk zen. Nan mwens ke 6 mwa m te fè 100 000 abòne sou YouTube. M se dezyèm aktris ki resevwa plak YouTube. Donk mwen travay di. Ou konprann? M travay, m ekri e feyton m yo, m te konn travay franchman 24 sur 24. Ou konprann? Lè ke on moun ap prezante m, l ap di, tifi sa, machann zen, ou pa konnen nan zen entèl. Li prezante m trè mal. Ou konprann? E m te vin wè ke li pa two ta pou nou mete tèt nou ansanm. Olye ke, kòmsi, entèl byen travay, pou y ap pale de li, pou y ap di, w sonje tifi sa, l te a entèl, li fè dis, li fè dat. Donk, m te vin di kèt, poukisa nou pa met tèt nou ansanm k ap pi enpòtan pou sinema a? Ou konprann? Paske lè on moun ap pale de Jessica, ou wè ke w ap pale de yon, kòmsi yon moun ki pa nan sinema ankò, men ki kite yon bagay pozitif. Ou konprann sa m di w lan? Omwen, m te di konsa ke omwen yo te ka di lontan moun sa yo te konn. M di, poukisa n pa met tèt nou ansanm? Lè Ralph manadjè m, li tande m, epi li di, ou pa gen pwoblèm pou antann ou a whatever moun li ye a, m di m pa gen pwoblèm pou m antann mwen. Donk nan kad sinema, oke? Te gen yon live epi Ralph fè nou antann nou epi mwen ekri l pou afè pwojè La vie de Milova, se yon bèl aktris, m rekonèt sa, l konn jwe anpil, ou konprann? M ta renmen sou pwojè a. E pwojè sa, m se m tèlman te vle tèt ansanm, m ap eseye pran tout, yo tout ki kapab nèt ki nan sinema a pou m fè yon sèl, pou m fè pwojè a. Pou m montre ke se pa zen kòmsi ki pi enpòtan, nou kapab se tèt ansanm. Èske w konprann? Donk, Ralph te fin fè nou antann nou, tout bagay te close, epi li fè yon pòs, li, m kwè l te di l ap bay 15 000 goud, yon bagay konsa, epi li mande kòmsi bagay, men m rele l, sa m pa t dwe fè. M bay tèt mwen pi gwo tò sa, m pa t sipoze rele l pou m di, a, m gen yon èd ke m pral bay, kòm m wè w fè yon pòs, tèt ansanm nan se li n ap chache, m ta renmen ke nou met tèt nou ansanm pou nou fè sa. Li fin dakò, nou deplase, nou al achte, e lè nou achte, nou di konsa, ann achte, si l vini 15 000, nou chak ap bay 5 000. Se te nou 3. Olye ke nou di, m ap achte 10 ti sak diri, ou menm w ap achte 15, w ap achte 20, ann fè l konsa pito. Epi lè nou fin achte, tout bagay depoze lakay mwen, m te fè mayo, li di li p ap met mayo. M dakò, m asepte, apre sa nan demen, li di m, donk, mari l di dis, mari l di dat. Swa m remèt li kòb li, oswa li pran pwovizyon yo. M di, oke, ban m jiska midi, m pral labank, m ap remèt ou kòb ou. Donk, li menm li vle ke se pwovizyon yo pou l pran. Non, se afè m, mwen envite w, ou di w p ap ladan ankò, m sipoze remèt ou kòb ou. Li di, o non, ou pa gen kòb la, ou pa dis, ou pa dat. M di, w ap tann mwen jiska midi. Epi, s on moun tèt cho, epi li fè sa fè tole, jiskaske kòmsi blaka mwen pa konn ki bagay sa yo, fè zen, yon pakèt pawòl anpil. Donk, vè 11 è, epi m rele frè m nan, frè m nan pase labank, m remèt li kòb li. Epi, alepòk, dispit lan te anndan, li filme. Ok, li filme anndan an, li filme kay mwen, tout bagay, lè sa m te avèk baby doll sou mwen, li menase m, li di l ap poste l. Mwen di l konsa ke, si tout fwa ou poste videyo a, m ap nan gwo pwoblèm avè w la, m ap kite kad sinema, m ap kite, l ap pase yon lòt kote paske sa k pase anndan lakay mwen, sipoze rete anndan lakay mwen. E answit, manman m te la, manman m pa sou rezo. Ou konprann? Pandan ke li te mete mari l nan yon apèl ansanm avè m, li te di, se avèk Milova m ap fè dis, m ap fè dat. Mwen menm si m ansanm, ban m pran egzanp, si m ansanm avè w, m fè Wolf yon bagay, e pa sa? Epi, li, Wolf pote w plent pou mwen, ou ka fè m yon rezon. Paske lè m gon moun ansanm avè l, se moun nan k mèt mwen, m pa ka, kòmsi m p ap asepte tout bagay non, men li ka di cheri, la ou gen tò, ou pa, si w fè sa, li p ap bon pou ou, mwen, l ap gon konsekans, m ap, kòmsi l ap gon gwo konsekans. Se sa m te panse. Donk mwen rele mari l, mwen pote mari l plent pou li, m di si sa fèt, sa ap rive twò, trè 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 lwen, e se si manman m okouran de sa, nou p ap gade sa konsa, sa pou sa pa rive pi lwen, m pote w plent pou madanm mwen klase l. That's it. Epi mari l genlè ba l tò l moute sou entènèt la fè tole, m jis pase l nan betiz la sa, paske m wè li vrèman fòl, paske la e pa nivo m. Ou konprann? Li, m wè kòmsi li fòl. Gen de zen ki fèt, dèfwa m konn leve sou entènèt la m di nou bagay sou non m, m pa konn pye l, m pa konn tèt li, dèfwa moun nan rete li wè l frèt, li leve l chache yon bòz sou non yon moun ki anlè. Èske w konprann sa m di w lan? Mwen di sa, sinema sa w wè a, ti bout sa w wè konsa a, li chaje bagay ladan, li pa yon senp bagay konsa. Ou konprann? Donk se konsa. Pa wè m ka di anyen. Ok. E gen yon bagay tou ke nou tande, se ke semblerait ke ou te swiv Jenny Queen e ke Jenny Queen te bloke w, ou t ap sipliye Jenny kòmsi pou l, kòmsi m te ka di. Pou l debloke m? Oh wè, yon bagay konsa. What? M pa gen karaktè sa ok. Jan m te di l nan live mwen an, ok, Jenny Queen pa t fè m anyen, m pa t gen yon pwoblèm pèsonèl ansanm avè l. Se ke ou konnen kòmsi Fednaelle, nou te, ok, nou bon, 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 bon zanmi. Donk depi yon moun gen pwoblèm avè l, otomatikman ou tou gen pwoblèm avè l. E se sa ki mete m nan pil zen sou entènèt la. Ou konprann? Donk li te gen, li gen yon pwoblèm ansanm avèk Jenny Queen epi mwen menm mwen te, lè live, m ansanm avè l nan live m tire pwen, m pa p ba w manti sou Jenny Queen tout sa. Nòmalman youn te follow lòt, kounye a li menm li bloke m. Kounye a lè l vin bloke m, menm manadjè m nan ankò Ralph se te manadjè Jenny Queen, li te mete nou sou ligne pou nou te pale pou nou te antann nou pou yon pwojè. Kounye a manadjè m di fòk kounye a youn swiv lòt bagay. Kounye a li di ah! M tèlman bloke l lontan, sa gen 2 zan depi l bloke m. Li di m tèlman bloke l lontan, m tèlman bloke moun, m pa kwè m ap jwenn li pou m debloke l. Sa, se senp. Pa t gen, ban m di w, se pa tout bagay ou tande sou rezo a ki verite. Dèfwa, lè yon moun di w bagay fanatik yo pran l, yo transfòme l. Sitou si l pa an favè moun ke yo renmen an. Yo transfòme l epi tou yo bay li yon lòt fason. Men pafwa nou moutre l verite tou. Ya, m se youn nan moun ki renmen jistifye m, lontan lè yon moun di w bagay sou mwen, m Pouw! M mande yon ranje m al reponn. Donk kounya m pa rann yo sèvis sa ankò. Ok. Ok. M ap poze w yon kesyon sou sa toujou. Èske ou panse, paske yo di l tou, èske ou panse si nou tout pa mete ansanm oubyen san Fednaelle, nou p ap rive lwen nan sinema? Nou p ap pèse. Nou p ap pèse. Kòman san Fednaelle la? Pase pou kounya li pale anpil, tout moun yo, nenpòt ti bagay yo mete Fednaelle, Fednaelle, Fednaelle e gon moun ki di, m kwè manadjè w lan t ap pale sa, l di si nou pa mete tèt nou ansanm, nou p ap rive lwen pase kòmsi Fednaelle ap pale nan moman an. Ban m di w yon bagay, kòman si nou pa met, si pa gen Fednaelle, non cheri, si pa gen Fednaelle, p ap gen Fednaelle, dayè se pa Fednaelle ki fè m Milova. Fednaelle rale anpil moun nan sinema men se pa Milova. M fè tèt mwen, m travay, m ekri feyton, m fè m Milova. Si m ka di yon moun ki fè m Milova jounen jodi a se Maestro Kerwill. MK paske se li menm ki te kòmsi lè m ap jwe ki toujou ap di men kòman pou m konpòte m, m ka bay Farinay production big up lan tou men kòman pou m bagay. Donk m te kòmanse ansanm avèk Farinay ki konn ap moute kòmsi lè m ap jwe jan w wè m nan m timid m rezève. Lè m ap jwe m timid m konn ap ri anpil paske pou m pase strès m ri anpil. Donk yo konn ap bagay m ka di se Farinay avèk Maestro Kerwill ki fè m ki m ka di ki kòmanse Milova epi mwen menm mwen fini l. Ou konprann m kreye chanèl YouTube mwen pou kont mwen, m travay, m parèt avèk feyton m fanatik yo renmen m yo akeyi m, ou konprann, yo bouste m epi mwen avèk fanatik yo ki fè m moun mwen ye jodi an. Donk moun Fednaelle rale yo si pa gen Fednaelle pap gen yo menm men e pa Milova. Ou konprann? Ok men avèk menm kesyon sa, èske ou panse ke poukisa Fednaelle gen plis moun dèyè l nan sinema an? Daprè ou menm, èske se travay li travay pi byen pase tout lòt yo? Èske, pou ki rezon daprè ou menm? Bon daprè mwen menm li rete pèsonèl. Li rete pèsonèl. Non fò w ka di, se sa w panse fò ou ka di sa w panse. Bon m ka di li son bèl aktris, li travay, moun yo renmen l, moun yo big up li, moun yo pouse l. Ah. Men. Ou mèt ba. Non, ou mèt poze. Ok, nan menm kesyon sa, èske Fednaelle, ok m ap mete Fednaelle a Jenny Queen, sa k pi byen jwe selon ou menm? Oh la, w ap chache zen! Non, pa zen. Non, men se, si se Tou lè 2 se 2 bèl aktris. Tout ka, tout gen wòl yo, yo pi alèz. 2 bèl aktris k ap, k ap travay byen, k ap jwe byen. Fò w sensè. M trè sensè, m trè dirèk. Selon ou menm, pa egzanp, yo ka di m, yo ka mete, m p ap reponn, men yo ka di m Jessica ansanm avè Blondedy sa k pi byen jwe, m ap chwa, selon mwen menm, m konnen kiyès ki pi byen jwe. Menm ke m renmen tou de, m ap gentan konnen ki pi bèl aktris, m renmen tou lè 2. 2 bèl aktris k ap byen travay nan moman, k ap bay bèl imaj, bèl feyton, k ap byen jwe. Ok, donk, piske w pa piblik la, ou p ap ka reponn pou piblik la. Men si sa w di an se vre, poukisa gen youn ki gen plis popilarite ke lòt? Poukisa gen youn ki plis pèse ke lòt? Si, bon, daprè mwen menm, m pa konn si se pou bagay nèg ki fè yo vin yon ti jan rival sou entènèt lan, men Le plus souvent lè w wè yap pale, ou pap wè, ou pap tande yo di Fednaelle san Jenny Queen, ou pap tande yo di Jenny Queen san Fednaelle. Donk, pou ki, e, èske daprè ou menm, tou 2 nan menm nivo nan sinema? Pou, paske tou 2 pa gen menm popilarite, tou 2 pa pale menm jan. Banm di w cheri, si w parèt on kote ansanm avèk Leo. Gen moun k ap plis apresye w lè w fin pale, lè w fin prezante w ke Leo. Ou konprann sa m di w lan? Ok. Gen, kòmsi m gen dwa parèt yon kote la pyès moun pa konnen m se Milova epi m gen de twa moun ki renmen m, epi avèk lòt moun li a pa gon grenn moun ki apresye l, ou konprann sa m di w lan? Gen moun ki gen dwa apresye Fedna plis pou senplisite l, pou fason ke l ye, gen moun ki gen dwa kòmsi apresye Jenny pou paske l yon ti jan detay, stil li tou sa. Nan stil la konte tou, gen moun ki gen dwa menm di oh, manzè kenbe kò l pwòp, li dis li dat, ou konprann? Gen moun tou ki, chak moun, chak fanatik yo renmen yon aktris pou yon bagay diferan. Ou konprann anpil moun gen dwa renmen Fednaelle pou yon koz ke Jenny Queen pa gen, e anpil moun gen dwa renmen Jenny tou pou yon koz Fedna pa gen. Èske w konprann sa m di w la? Antouka, mwen menm m te gen anpil, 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 anpil fanatik. Se zen sa ki kraze m la. Rantre nan zen pou moun, fè zen pou moun. Mwen m pa di m kraze. Antouka kòm, bon, m asepte a jan w reponn nan, ou pase sou kesyon an. M pa pase non, m reponn. M pa reponn, m reponn. Ou reponn men w pase, ou pa bay bon detay lan. M pa gen pwoblèm. Mwen menm konsèy pa m pou yo menm, nou tout jèn aktris ki fèk k ap pale pou kounya, konsèy pa m, m panse si nou tout mete tèt ansanm, m panse pou n jwe ansanm li pi bèl. Pa egzanp, avan, tout aktris kòmsi, menm ke ka vin gen pale anpil men w ap jwenn tout aktris, aktè ayisyen yo te konn jwe ansanm san pwoblèm, te ka gen ti pale anpil men pa t gen tout pale, pa t gen bòz sa, menm ke te gon pwoblèm ki pale ansanm a, te gon pwoblèm ansanm a nou men fon jan jere sa, kite l kòmsi bagay pèsonèl lan jere l prive, jwe kòmsi Gen yon pwoblèm fanatik tou, gen yon pwoblèm fanatik tou. Tankou lontan, tankou kòmsi Si m fè 100 mil, gen yon lòt k ap vini, m poste pou li. Entèl fè 100 mil, li rale entèl. Youn rale lòt. Ou konprann se konsa l te ye lontan. Donk kounya la vin gen yon kesyon ke m se fanatik entèl, si w pa byen entèl m p ap gad feyton. Si yo tande yon bagay yo vin konplike l. Menm lè bagay la se pa sa, yo vin kòmsi chanje l. Ou ka gen yon ti diskisyon avèk moun nan prive epi ki ka jere, ou menm avèk moun nan ou pa gen anyen epi moun nan menm parèt li di w yon pli betiz anba paj ou ke ou menm ansanm avèk moun nan nou menm nou close. M toujou di fanatik yo sa, sispann joure pou aktè aktris yo e mwen toujou di aktè aktris yo sa, si pa gen tèt ansanm pap janm gen sinema paske sa fè wont lè yo poste kòmsi ansyen moun yo sou rezo ou tande yap tag nou yap di vin gad moun kap fè sinema nou menm se di se dat m jennen ou konprann mwen menm gen anpil chanjman m fè lakay mwen. E gen anpil moun ki fè m nan sinema a. Pa panse ke se mwen ki fè moun, m fè moun. Men m poko janm moute live pou m vin denigre yon moun, pou m vin live pou yon moun avan. Yo toujou prese, paske dèfwa yo bezwen pran priz, yo bezwen gen followers. Moun nan kòmsi bliye kòmsi ou menm, ou son aktris, ou te ede l tou. Si gon bagay ann jere l prive. Ou konprann sa m di w la? Gen anpil moun ki fè m yon pakèt bagay nan sinema. Si m t ap moute live pou m te poste voice, m te poste mesaj. Mwen menm yo fè m sa. Lè ou fè moun nan konfyans, w ap pale avè l a de, ou panse ke moun sa zanmi w, ou panse ke ok ou ka fè moun sa, ou ka pale moun sa yon bagay prive w, epi boom, li gon lòt moun li byen avè l epi li di paw l mache, paw l mache, zen. Dèfwa ou konn pa di anyen epi w tande yon zen sou entènèt la. Èske w konprann? Moun nan konn bezwen jwe kay moun nan, li parèt li vini li di w te di. Dèfwa w pa menm di bagay la nan sans ke yo di l ou di l la. Kòmsi lè w vin nan tounaj, kounye a ou ti jan rezève, menm lè w ta anvi di yon bagay, menm lè yon blag ta bay ou pa ka ri. Paske yo pral rapòte l yon lòt jan. Ou konprann? Donk sa m ka di se tèt nou pou nou mete ansanm men ki pap posib. Lè w ap eseye met tèt ansanm sitou pou mwen menm yo di se sanwont, se di se dat. Kounye a m ap swiv pou m wè sa k ap fèt. Ok donk avan nou antre nan sijè a, mwen gen yon dènye bagay m ap di, epi nou p ap twò mize sou sa tou. Se ke w di se bagay sa ki te ki on ti jan kòmsi pa rapò avèk jan ke w te an vòg, ou pa prèske an vòg ankò. Egzakteman, zen. Donk Men tout lè w te ansanm avèk tout lè w te byen ansanm avèk Fednaelle ou te toujou an vòg. Non, m toujou an vòg cheri. Non, m konnen ou toujou an vòg. Men kòmsi pa rapò avèk paske gen yon yo di yon bagay tou kòmsi vin fè ke fanatik Fednaelle yo vin pa gade bagay ou ankò, yo di sa. Cheri, on moun pa gade feyton m paske li pa vle. Dayè feyton pa mache sou youtube la menm. Gen moun serye k pa gade nou ankò ki pa swiv nou ankò. M tande kote yap pale de nou. M gen moun serye ki marye, ki nan kay yo, ki gen fwaye yo, ki di yo pap swiv nou youn ankò akoz de zen yo pa gen youn ou lòt. Ou konprann sa m di w la? On moun ou pa chwazi gad feyton m, ou pa chwazi gad feyton m. Men moun ki renmen m nan lap toujou gad feyton m kèlkeswa sa yo di sou mwen sou rezo a, lap toujou gad feyton m, lap toujou banm love. Donk m toujou di sa se pa Fednaelle ki fè m Milova e map toujou Milova san Fednaelle. Kèlkeswa sak ta pase a. Ya e sa li ye tou. Konprann? Se sa. Ok, donk nou pral antre sou sijè a, nou pap twò mize sou sijè a tou, n ap just fè yon ti deba, yon ti pale sou sa. Sa w panse? Donk m vle konnen èske li, daprè ou menm, ou menm, èske li posib pou bati yon bòn vi san ke pa, san ke w pa janm bay manti? Li pa posib. Ou bay anpil manti. Anfèt, ou pa dwe pale sèlman pou ou. Li pa posib. Jeneralman, l ap pale jeneralman, l ap pale tout. Li pa posib. Ok. Sa k fè sa? Ann pale plis sou sa. Ba nou plis detay. Gade mizè malere a. Ban m pase. Oh, ki malere. Oh, Jezi. Ou tande bebe? Ban m di w sa k fè li pa posib. Ou wè, se pa tout verite ou bay. M sibi de sa deja. Ou wè m te gon mennaj, m te kòmsi renmen l, m te sensè. On senp ti bagay ki pase, m chwazi ba l verite a, li kite m a no jou, li pa vle wè m. Ou wè menm lè moun nan ap di w ban m verite, ban m verite cheri, m p ap fache, gon verite ou pa sipoze bay. Depi w di l li, p ap gen relasyon ankò. L ap chanje tout bagay. Wi. E sa fè, m t ap gade yon fim yo te di sa wi, ou pa ka pa bay manti ni nan amikal ni nan relasyon amourez. Fòk gon manti kanmenm. Fòk gon bagay pou kache moun nan kanmenm. Paske ban m di w, cheri ou mèt ban m verite a, m p ap fache, m p ap sesi, li jis poko tande l. Wè kou l fin tande l menm lè l pa ta anvi fache, l ap fache. Ou konprann sa m di w lan? Donk, li mwen pou mwen li enposib. M pa konn pou nou. Pou mwen li vrèman enposib. Donk ou pale plis sou kòmsi sou bò. Pa m? Non, bò menaj e. Wi, amikalman. Non, pa sèlman amikal tou. Ou gen yon karyè, pa vre? Donk, pale nou sou sa tou. Pa rapò avèk Milova jounen jodi an, èske piblik k ap swiv li an pa gen ti manti ki bay jis pou l fè piblik li an plezi? Gen sa tou. Jis, ok, pou mwen avanse pi lwen toujou, pou w te rive kote w te ye a, èske w pa panse w bay anpil manti? Non, ban m di w, ban m di w byen. Mwen menm m se youn nan moun ki dirèk, e dirèk lan tou fè m sibi anpil sou entènèt la, paske menm tan, ok, tankou, ban m pran yon senp egzanp, lè m te nan ti gason, lè m sot lekòl, m sot lekòl ta, manman m kenbe m pou l mete m atè, m di non. M di, m pèdi, m pa bagay. M pran baton pou m pa chape. Men, lè m konn sot lekòl, li konn mete m atè, san m konnen m pa nan anyen m fè l. Men lè ke m konnen m fè l la, m kanpe rèd, m di non, m p ap fè l, paske m konnen m sot fè l. Donk se menm jan, lè yon moun di yon bagay sou entènèt la de mwen, mwen vekse e mwen gen gou kòlè, m gen dwa live epi m kriye, m pale, èske w konprann? Se menm jan, tankou, m pa moun mwen ye la a, m pa t moun sa ditou. Ok manman m se yon pitit sòyèt, manman m se te yon machann pate li te ye, ou konprann sa m di w lan, donk mwen m leve Jakmèl, m fè anpil tan kriswa, anpil moun kriswa konnen m. Lè ke mwen moute sou entènèt la m toujou ap bay konsèy pa rapò avèk pase m pou m pou m ankouraje anpil moun ki nan pozisyon ke m te ye, kòmsi pa lage. Yo toujou itilize pase m, tankou m gen dwa lage yon bagay yo di, ou sonje manman w se machann pate, ou sonje, e kounye a w mete yon bon perik. Yo itilize tout sa yo alepòk, m te konn met sa m te genyen. Perik pa t an vòg. Nan moman perik an vòg m ka achte l, m achte l. Èske w konprann? Kòmsi kounye a lè m ap pede chanje cheve, y ap di konsa, bon lontan w pa t ka chanje cheve, lontan men dis men dat. Èske w wè sa m di w la? Donk, la kounye a la, moun mwen te ye, sa m fè m di w gen anpil chanjman ki fèt lakay mwen. Lè yon bagay pase, epi moun nan pran li kouri sou entènèt la avè l li menm pou l ka gen popilarite. Tankou lè yon moun fè m yon bagay lontan w vin mande m ekskiz, mwen padone w. Gen plizyè moun ki live pou mwen, ki vle antann avè m kounye a la, m di swa janm rete mwen t ap ban m milyon, m p ap jwe a moun sa yo ankò. Paske yo te fè l pou buzz. Paske ban m di w, Ayisyen ankouraje medyokrite. Moun nan te mèt li la, l ap travay, l ap travay, l ap travay, pyès moun pa wè l. Kon l di, Oh, m pral live pou Jenny Queen a midi, m pral live pou Fednaelle a midi, m pral live pou Milova, w ap wè, prrr, tout al abòne y ap tann live lan. Yo, y ap tann zen an. Moun nan li menm li wè se zen ki mache sou entènèt la, sitou moun k ap vini kounye a yo, aktè aktris k ap vini kounye a yo. Yo wè se zen ki mache sou entènèt la, donk yo atake moun ki gen popilarite deja epi tou yo pase. Dènyèman gon moun ki te fè yon live pou mwen, li ta bay lajan pou li pale avè m kounya, men lontan m t ap pale avè l paske si m pale avè l, l ap pral re live pou mwen ankò yon lè. Ki fè l te la, li di m sa, li di, li voye voice Milova m te live pou ou, se paske m te bezwen chanèl YouTube mwen mache feyton m konn ap fè 500 views nan yon jou, men w pa t oblije fè l, ou konprann? Men li fè 2 live sou mwen, 2 live sa yo ba l kòb 2 300 dola, men l poko janm gon feyton ki ba l menm 10 dola, pandan 2 live zen yo ba l 2 300 dola. Èske w wè sa m di w la? Donk kounya li pèdi yon amitye, 2 300 dola l fin manje l, sa fini. Sa k fè l fè l, se zen an, se medyokrite ayisyen renmen an ki fè sa. Èske w konprann sa m di w la? Non men nan sa n ap pale, kòmsi li yo renmen manti an. Egzakteman, yo renmen manti an. Men mwen menm, an gwo, jan w wè m ye a, jan w wè kòmsi m parèt sou entènèt la, m se yon moun ki gen gwo san e ki p ap met dlo nan bouch mwen pou moun e menm yon fanatik tou. Si w depase lèbòn ou di m yon bagay, m ap reponn ou tèl ke. Paske fòk ou konnen w pa t sipoze di m. Paske se moun mwen ye, m gen san, ou konprann? Mwen menm, m gen dwa nan yon pozisyon, m tèlman kòmsi pa t nan mwen menm, m ap reponn ou yon fason ki lèd, aprè sa w pral di m maledve, men non. Fòk ou konn sa pou di moun paske ou se moun, m se yon moun tou. Avan tou, ou konprann? Donk se konsa. M pa konn si m byen reponn. Yon bagay m kapte, se ke ou pale, ou pale diferaman pa rapò avèk lè w t ap pale pou yon relasyon. Paske la ou pap met ou kòmsi dlo nan bouch ou pou fanatik, se sa? Men pou mennaj ou, sa vle di pou jis pou ka kenbe l gen de ti manti ou oblije ba l. Non, nan relasyon ap toujou gon ti manti cheri. Nan relasyon ap toujou gon ti manti. Wi, ap toujou gen. Men èske ou panse ou menm ou bay ti manti? Paske gen gwo manti tou, èske ou bay ti manti egzakteman? Sou rezo yo? Non, m pa konn bay manti, m pa konn. Ok, banm poze yon kesyon m ap wè si w ap reponn mwen sanm. Èske, a men mennaj ou an. Ou mennaj ou a sa w t ale nan show dènyeman ansanm avè l lan, show rigolo an. Èske ou renmen l tout bon a 100 pou 100? Ou renmen l 100 pou 100? Kijan pase? Non, fò w reponn. Fò w reponn. Fò m reponn? Nou pa ansanm. Ou kite ansanm avè l? Exactement. E premye fwa w di sa? Wi. Premye fwa. Lè w pa bay, ok, men si m ka konn poukisa w kite ansanm avè l? Ou ba l yon gwo manti oubyen yon ti manti? Non, se yon bagay pèsonèl. Ok, m konprann. Bon, ou konnen gon bagay ki fò nou eseye, ou se yon vizaj piblik, gen moun ki bezwen konnen poukisa, yo pa oblije mete l egzakteman, men gen moun ki ta renmen konnen poukisa, èske ou twonpe mennaj ou, Non, li twonpe ou, non. Ou poko, lè w t avè l tou, ou pa t konn twonpe? Non, ban m di w, m se kòmsi, m gon yon fason nan mwen kòmsi, tout sa kòmsi pou m ta pran yon lòt nèg sou li, li ka ofri m li, m ka ofri tèt mwen li, m pa wè enterè. Depi m pa renmen w, oswa gon bagay ki pase nou kite m pran yon lòt moun. Anben kounye a ou panse si w t ap twonpe l, ou t ap twonpe l e pa enterè oubyen? Kòman? Non m pa twonpe moun pa enterè. M renmen w, m flète avè w epi that's it. Ok. Wi. Donk se konsa. Non, ou sot di yon bagay la. Ban m di w, wè, m pa t ap gen pwoblèm pou m chita la pou m di men ki rezon ki fè m pa nan relasyon avèk èks mwen ankò. Ou konn sa k ta pral pase? Yo ta pral pran l, yo ta pral chanje l. Yo vire l, yo mete l nan fason pa yo. Lontan m pa t konprann entènèt la, m te konn fè l. Ou konprann? Pou yon moun viv nan sou entènèt la aktyèlman la, fòk ou gen tanperaman Blondedy. Ou pa may, men ou pa kapab. M se yon moun ki sansib. Ou konprann? Donk se sa. Pou sijè an guys, e bò kote pam, e m on ti jan dakò avèk Milova, pa ou pa ka gen yon bòn vi san ke w pa janm bay menm yon ti manti. Kit nan vi pwofesyonèl ou, bagay mennaj, kèlkeswa sa l te ye a. Wi, fòk gen yon manti ki bay. Egzakteman. M konprann. Donk, an gwo se sa men. Ou ka toujou eseye goumen avèk tèt ou pou eseye bay, paske gen de ti manti ki mennen Ki mennen gwo manti. Paske nan plede bay ti manti sa yo, ou pral vin fè w ale pi lwen. W ap toujou kontinye. Egzakteman. Se jis pou travay sou tèt ou pou eseye plis pa twò. Donk se te sa sijè pou jodi a. Nou pral antre nan yon dènye pati kote nou pral poze Milova de seri kesyon. Bizarre. Yon ti jan. San manti. Wi, yon ti jan san manti. Ok. Donk, Leo, kòmanse. Bon, ok. Nou gen kèk ti kesyon. Yon ti jan. Ann pa di ti. Nou gen kèk kesyon. Kèk gwo kesyon. Yon ti jan pèsonèl, yon ti jan. M pap di vilgè pase sa ladan l ki pike. Sosyete an dwe adapte la sa pase li fèt nan sosyete a tou. Yeah. Premye kesyon m pou ou es ki bagay ou pap janm fè nan sèks? Lè w nan relasyon seksyèl avèk yon moun. Mwen pap janm fè pou moun lè m nan relasyon seksyèl. Swa pou swa pou mwen swa pou moun nan. Sèks anal e answit zonyon m pap fè. Ok. Poukisa ou pa fè yo? Tou piti, men just konnen, men. M twouve li raz bèk. M pa renmen. Bon, nòmalman, se yon bagay ke nou poze nan show a twòp, men pafwa nou oblije poze moun yo, men pou yon sòm kòb. Lè m di sòm kòb, m ap pale w de lajan, ke de lajan. Bon, m te toujou di lajan pa ka fè m fè nenpòt bagay. Non. Men milyon, milya. Sa depan. Non, sa depan de sitiyasyon an. Nou pa ka di non nèt. Paske nan lanmou pa janm di jamè, men m pa renmen l. Ni pou ou, ni pou moun nan tou. Kòmsi pou fè l pou moun nan. Non, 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 m pa fè bagay sa menm. E pou moun nan fè l pou ou. Wi. Paske si ou fè, M pa renmen l, men yo ban mwen l. Ok. Ok, yo ba ou la, talè, apre sa ou bo moun nan. Wi, m pa renmen l. Ok. Ok. Ok, n ap kontinye. Èske ou fè sex tape deja? Sa ki vle di sa? Tankou pou w ap enjoy tèt ou, epi w ap filme. Non, m t ap gentan sou entènèt la deja. Non, men se yon bagay pèsonèl. Si l sou telefòn ou, ou pèdi telefòn ou. Non, m pa fè bagay sa yo menm. Ok, ou pa menm voye ti foto sexy. Sexy bay mennaj mwen? Wi, m konn fè ti foto a kilòt, epi m fè ti foto tete, epi m tou retire yo sou telefòn mwen. Men kounye a ou kite a moun nan, èske ou pa pè kòmsi pou li? Li pa tip de moun sa. Sa m kwè nan li. Men ou pa gon, ou se yon sèl moun ou fè sa, e pou ex ou? 3 moun. Non, moun serye, pa bliye nan kòmansman show a m di w moun mwen frekante yo moun serye. Ok. E pa teenager, nenpòt ti bagay k ap menase, k ap kite foli pote yo ale, ou konprann? Ok. Se sa. Dezyèm kesyon. Èske tay lan. Non, twazyèm kesyon. Twazyèm. Twazyèm kesyon. Èske tay lan konte pou ou? Gwosè, tay. Ou sezi? Wi. Lè di wi men ou pa bay yon tay. M pa renmen twò zwit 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 yo men lè gou a l bon. Kòm nou konnen Milova se Milova selibatè, yon moun k ap poze CV l. Non, li pa di selibatè. Non, li pa di selibatè. Li selibatè, li ta yon moun, li pa yon moun. Non, li di l gen yon moun. Li di m te yon moun, pa yon moun. That's it. Kontinye cheri. Wi. Bon, moun ki gade kòmansman show a. K ap poze CV w depi w pa gen bon tay lan, pa apwoche de Milova. Pa di sa non mezanmi Jezi. Se sa l plis renmen, li pa mal avèk sa. Yeah. Zwit, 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 zwit la. Oh, ou poze zwit, zwit, zwit. Oh! Li pa ladan menm. Ok. Aranje bagay yo. Ou menm? Donk, nan kisa ou plis pran plezi w? Nan sèks oral, se ke, ou wè sa m vle di w la, oubyen sèks M pa konprann. Pale byen. Pale klè pou li. Nan kisa ou pran plis plezi? Èske ou pran plezi plis nan fè sèks nòmal, like. Lè y ap penetre w. Oubyen sèks oral, beze nou, w ap souse pou moun nan? M plis renmen lè y ap souse pou mwen. Sa vle di ou pa fè l pou moun ou menm? Wi, m fè l pou moun, men m plis renmen lè y ap fè l pou mwen. Ok, donk kesyon an se, ou plis renmen lè y ap fè l pou ou ke lè y ap penetre w, ou plis renmen lè y ap souse w, fè beze nwa pou ou ke lè y ap penetre w? Nan kisa ou pran plis plezi w ant de sa yo? Yo penetre w, ou pran plezi plis lè y ap penetre w oubyen Nan tou lè de. Men pa gen youn ki ka fè w voye pi rapid? Jwi pi vit? Mezanmi oh ou pa bout timoun nan. E ou k fè m rive la kesyon an. Kesyon an te byen senp. Ou pa bout kesyon wi. Se bèf la. Nou tande fanatik mwen yo. Ok. Wi, dènye kesyon ou menm? Ok. Non, ou pa gen dènye kesyon. M rete youn. Non, m rete youn. Li rete youn wi. M rete youn pou li. Ou di m pa rete nenpòt de. Ou rete de. E de l poze m. Èske, ok, selon ou menm, kòman, kòman ou panse on òji ye? Sa k rele konsa? Ah mwen, ah mwen Milova. Di m bagay yo klè, m konnen ou ka di yo klè. Oji, kòman bagay sa, kòman li? Paske la nou di san manti, n ap pale klè. Donk, ok, oji se lè gen, bon, si m, e kòmsi m ap tou reponn pou ou. Yeah. Non, m pa konprann. Enben fò w etidye plis Milova. Oji an se lè depi l depase de 5, de Depi l nan 4, depi l nan 4, 5. Ou vle di krèy. Bon, an kreyòl, ok, an kreyòl yo di sa. Pale klè, e kreyòl n ap pale. M pa nan bagay sa. Kreyòl, bon, an kreyòl yo rele sa. Èske m konn fè krèy? Se sa kesyon, èske m konn fè krèy? Non, e pa sa. Donk, èske, kijan w panse l ye? Kijan m panse krèy? Krèy se yon move bagay pou mwen. Wi. Paske si, kòmsi yon moun ki respekte tèt li p ap twouve l nan yon krèy. Paske lanmou fèt a de. Kòmsi krèy, 4 5 moun youn ap penetre lòt, li pa bon, pa bliye ke moun sa ka pran enfeksyon, moun sa kòmsi son move bagay pou mwen, krèy, 4 5 fi ansanm oswa 4 5 gason melanje fi kon kou gason li son vye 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 bagay pou mwen. Ou konnen kounye a wap vekse moun ki gen moun gen anpil moun ki fè. Anpil moun ki pran plezi nan krèy son ki pou malad mantal. Moun pa fè krèy. Krèy 4 5 moun ap youn ap soti nan lòt pran nan lòt. Men e pou moun ki pranl pou eksperyans se jis yon eksperyans ou pa konn fè eksperyans? Mwen menm? Wi. Eksperyans si m pa konn fè eksperyans? Ya ou chèche kòmsi konnen nouvo sou de seri bagay. Wi men pa nan krèy gen bagay ki pi pozitif ke krèy oh. Ni trio. Non te mèt te triyang. Trisome 3 moun. M pa ladan. Non. Ok si w gen mennaj ou ap santi w alèz pou yon lòt nèg ap penetre l, se sa ki kòmsi ki fè pati de jalouzi an wi. Li pa bèl, m pa renmen l ok. M pa kont moun ki fè l yo men m pa renmen l. M pa vle wè bagay sa oh. On moun ta di m bagay sa t ap vekse m, m pa t ap janm pale avè w non krèy. M pa renmen l, ou twouve l bèl? Ok m poze w kesyon kounya. Ou gen dwa, non e mwen ki envite w. Li entèlijan. Oh, m pa renmen l. Non, se yon move bagay. Se yon move bagay. Bon, ok, pou ou li ka move men m pa twouve l. M pa renmen l menm menm. M pa renmen l. Donk, Milova, yon kesyon. Èske si ke w gen yon moun nan vi w, ou di mwens sa rive deja ke w twonpe l? Wi, sa rive. Ou enfidèl deja? Wi. Plizyè fwa. Wi. Oh, mwen timoun sa yo. Non, poukisa w fè l? Paske w Poukisa m fè kisa? Poukisa w twonpe moun nan? Donk ou vle show a rive avèk 2 zè de tan? Non, m reponn mwen sa. Si w vle m ap fini, m bezwen konnen poukisa w fè sa. Si pa egzanp ou fèk sot di l talè. Poukisa m twonpe l ke m renmen ansanm avè l? Ban m di w, Lanmou an konn diminye dèfwa konn mwen te kòmsi kòmsi sa w te panse de moun nan lè w vin ap konn moun nan plis ou vin wè e pa sa epi moun nan kòmsi konn vin pa gen tan pou ou kòmsi moun nan li menm l ap twonpe w tou ou menm kòmsi depi moun nan kite yon espas vid yon lòt moun rantre lè sa w vle wi sa rive m plizyè fwa wi m pa ka bay manti non. Moun yo konn vin konnen aprè? Bon, dezyèm mennaj mwen m te twonpe l ansanm avèk moun m te twonpe l la, li te rete ansanm avè m, se mwen ki te vin kraze relasyon sa. Donk moun m konn twonpe moun yo toujou rete avè m. Chans. Ki bagay sa? M ap di nan figi moun. M sezi. Bon, m panse. Non, fini, m rete yon dènye, kòman w fè pa rete yon dènye? Wi, l ap kouri, m pa konprann. Oh, ban m chita. Ou gen yon dènye, apre sa m gen yon dènye. Sa k pase? M pa vle, non, m pa vle vekse. Li yon ti jan pèsonèl. Vekse, ou mèt poze. Ok. Eske Milova jete pitit deja? Ou fè, ou sot di ou renmen timoun e m panse ou te gen pitit, eske sa rive w deja ou ansent epi ou chwazi ou jete l? San manti. Jesi! Oh, e sèl mwen poze kesyon sa nan show a wi, daprè mwen. M pap reponn. Sèl mwen poze kesyon sa. Ah, ou pa reponn. Non, sèl mwen poze kesyon sa. Ou sot di ou renmen timoun. Exactement. Pou sa e sou mwen. Ou renmen timoun. Èske ou konnen l ba w deli? Li nan lavi de Milova. Pa sa nan lavi de Milova w ap wè l. E pa vre? Li nan lavi de Milova. Si w gade l w ap wè pati sa. W ap wè pou ki rezon ak pa pou ki rezon. Bon, mwen se Milova ki reponn. Gen moun k ap swiv yo. E gen moun k ap ret tann lavi Milova pou yo wè. Non, pati sa li nan, bon tout sa k di sou entènèt la nèt nan lavi de Milova. Jan l te pase di sa. So li nan lavi de Milova n ap wè pou ki rezon sa te fèt e si se pa t volonte men si se te volonte l tou. chè, li nan lavi de Milova. Oubyen si sa fèt, oubyen si sa pa fèt tou. Wi, li nan lavi de Milova, n ap konnen. Ebyen tout moun dwe al gad kesyon pa m nan, li nan feyton Milova. Fò nou gade l. Li di gen anpil repons ki li bay la ki nan lavi de Milova. Donk enteresan guys. Donk dènye kesyon Milova. Sa rive deja ke w bwè spèm? Oh! Ou wè de koze. Ki jan de kesyon sa? Ey! Nou pa ti, non. M pa, bon sa yo konn poze kesyon yo. Madam, m pa renmen sa. Ou ka reponn non sa. M bwè ti gout. M ap bwè pou m tann repons lan. Oh! Wè, m pap janm vin la ankò. Paske nou pa ka moun poze tout kesyon pike yo. Non, li pa vrèman pike. Sa m ap mache fè wi. Sa m mache fè sèlman. Oh! Banm repete pou nou guys, se sa li mache fè sèlman. Non a moun m renmen wi byen antandi. E pa mache oh. Non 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 ok banm reponn yon kesyon. Reponn pi byen. Se sa m fè sèlman nan relasyon m yo. Bon. Kòm mwen pa ka poze kesyon ankò paske m pa vle moun nan twò long donk pa bliye n ap gen n ap gen aktivite avèk Milova guys nou mete fen avèk show a la donk nou gen aktivite pou nou fè avèk Milova se bagay serye nou pa janm konnen a kisa nou pral atann avèk de aktivite nou gen pou nou fè avèl la donk rete branche guys nou pral kite Milova bay yon konsèy a tout jèn, a tout moun ki nan sinema tou, ki trè enpòtan. Donk. M sezi. Bon, m pral gad bay sa wi. Bon, pale. Non, kounye a E ou k ap fini show a? Non, e ou pou bay, fò bay nou konsèy, fò bay jèn yo yon konsèy. Ban mwen ti rebou. Wi. Nou fè m di gwosè bagay sa. Nou konnen m pa ka bwè, gade sa m fè bagay sa yo. Ou pa bwè. Ok, mes amours. Donk konsèy pa m, ok. Konsèy pa m pou tout jèn aktè, aktris ki ap entegre nan sinema ayisyen an. Donk premye konsèy ke m te ka ba nou, pa fè zanmi konfyans, pa mennen moun lakay nou, pa prete nan men moun, pa rakonte moun anyen pèsonèl nou, toujou kenbe yon distans ansanm avèk moun ki fè pati de sinema. Toujou wè, ou pa ou wè, ou pa wè, tande ou pa tande. Ok, se konsèy sa pou nou, epi travay pi di, pa panse ke ou gon moun bò kote w ki nan sinema a tou se zanmi w li ye. Non, toujou wè pou tèt ou, travay pou tèt ou, epi toujou kolabore. Ok mes coucous, se konsèy sa pou mwen pou moun kap rantre nan sinema e travay pi di toujou chanje fè afò pou kont ou pou avanse e konsèy pam pou lòt jèn kap vini yo ki nan lari yo tousa olye ke nou chita nap fè kòmsi pa al lekòl fè kalekò instagram pou kòmsi fè de seri de bagay m prefere nou chache mwayen chache kòb nou fè biznis nou fè komès pa rete sou kont moun Demen si Dye ve pou nou ka endepandant sa bèl lè w se yon fanm ki endepandant kòmsi gason pa ka ranse ansanm avè w men pou w endepandant fòk ou travay fòk ou lè w gen 50 ou fè l tounen 100 lè w gen 100 ou fè l tounen 200 pa ou wè kòmsi entèl mete cheve 400 500 ou menm pou ap kouri fè l tout bagay yo gen yon tan lontan m pa t konn fè l men jodi a m fè l avèk anpil respè e yo ban mwen yo gratis tou se paske m te tann lè m. Tann lè nou epi tout bagay ap vin pou nou trè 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 dous. Love you guys! Donk guys se te sa. Nou mete fen avèk emisyon an la. N ap envite nou pou nou ale abòne, kòmante, pataje, like e peze ti klòch lan pou resevwa plis notifikasyon toujou. Paske ap gen toujou. E donk nou konte sou sipò nou. Donk se te yon gran plezi pou m te avè w Milova. Non, m pa renmen dènye kesyon an non. M sote. Ni ou menm tou, dènye kesyon an m pa renmen. Bye bye guys! À la prochaine! Bye!